Salut tout fanatik nou yo, non nou se Maximo. Nan moman sa se yon plezi pou nou, pou nou kapab pase bò lakay ou. Jis pou n remèsye nou, nou menm ki deja abòne avèk chanèl nou an, anpil felisitasyon, nou kontan jès la, e n ap toujou di nou, e se pa ankò tèmine, e sèvis lan, sèlman sa n ap ede nou menm fè avèk chanèl la. Lè nou resevwa videyo yo, n ap pataje, n ap bay like la, n ap fè ti kòmantè. Pou ki rezon? Si tout fwa nou ta pote, nou ta wè yon koreksyon, e nou ka bay pou opinyon nou, epi yon fason pwochèn fwa, pwochèn okazyon pou nou kapab pote pi bon pwodui pou nou. Pa bliye nan moman sa a, chanèl la pral travay rapid rapid. Kowonaviris pa pran nou kanpe sou desizyon nou. Okontrè, li ba nou ti tan tou pou nou pwofite e fè kè fanatik nou yo kontan. Sa ki poko abòne avèk chanèl la, sèlman ou prale nan ba a, anba la a, epi w ap enskri nan paj la. Kote ki make depan de telefòn oswa ou genyen an, e ki make abòne oswa suscribirse an espanyòl, ou di mwens subscribe an anglè. Ok, epi envite zanmi w, envite fanmi w. E n ap pwofite tou pou n di tout moun sa yo e ki lakay yo, k ap swiv nou an dirèk, mèsi anpil dèske nou te chwazi e chanèl Maximum Productol e pou nou ta kapab ap gade videyo nou yo. Mèsi tou gran sal e tout moun gran sal sinema ki arive avan fim nan kòmanse epi y ap swiv nou menm k ap mande piblik la rann nou ti sèvis abòne avèk chanèl la. E n ap di mèsi tou avèk tout moun nan lari yo k ap swiv an gran ekran nou menm k ap pale nan moman la. Mezanmi pa bliye abòne avè nou, ba nou ti kòmantè a, ba nou like, epi n ap travay pou ou. Pa bliye sa non. Mèsi anpil. E dòzedeja, e jan m di nou an, kanal la Maximum Productol, epi non nou se te Maximum. Bye bye.